Monetize chanèl YouTube ou nan mwen 7 mwa byen fasil. Bonjou, bonswa lèzami, jodi a nou vin avèk yon videyo jisteman pou nou kapab esplikew eksperyans pam pèsonèlman sou YouTube, kòman mwen te arive monetize nan mwen 8 mwa. Alò, mwen menm jodi a, mwen vin pataje eksperyans la ansanm avèw, m panse ke sa kapab itil ou, ou menm ki fèk kòmanse avèk chanèl paw la. Alò, rete swiv videyo a jiska lafen pou kapab idantifye mwayen, astis pou ke ou kapab monetize byen rapid nan mwen 7, 8 mwa. Premye mwayen ou kapab itilize pou ou kapab fè 4000 è a byen rapid, se genyen yon laptop oubyen yon òdinatè. Dezyèm mwayen, se genyen yon aplikasyon petèt sou telefòn ou oubyen yon lojisyèl sou òdinatè w la, jisteman pou kapab fè live. Twazyèm mwayen an, se konn kòman ou pral fè pou kapab pase live sa yo sou chanèl ou a, yon fason pou kapab fè è yo. Pa kont, lè ou fè live sou telefòn avèk lè ou fè l sou laptop ou se 2 bagay diferan. Lè ou fè live sou telefòn ou, ou jwenn mwens è aprè ou koupe live lan, men lè ou fè l sou laptop ou, ou jwenn plis è. Ou gen dwa fè yon live de inèdtan, epi tou ou ganye 3 zè, 4 è pou inèdtan. Men, lè ou fè l sou telefòn ou, petèt si w fè inèdtan, se inèdtan sèlman yo ba ou. La a gen yon gran gran diferans ant lè ou fè live sou òdinatè w oubyen sou laptop ou avèk lè ou fè l sou telefòn ou. Yes, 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 Tonga Production. Lòt astis ankò, pa tann se lè ke ou gen 100 abòne oubyen 1000 abòne ou kapab fè live. Osito ke ou gen 50 abòne, ou kapab telechaje yon aplikasyon oubyen yon lojisyèl sou mwayen ke w ap itilize a, swa laptop oubyen telefòn, pou ke ou kapab fè live lan. Se la a, trè trè fasil, ou pral kapab reyisi 4000 è a. Se lan live. Si ou di, bon, m pral fè videyo, m pral fè feyton, jan anpil moun konprann li, men finalman, w ap an reta. Nan fè lè yo, w ap an reta. E konsa tou, kontra ka bout sou ou pa menm rann kont. La a, mwayen ki pi fasil la, se fè live, epi tou itilize mwayen pou pase live yo. Lè w fè live lan, ou resevwa è pou yo, sa va depan de nonb de dire ke w fè live lan. Lè fini ou gen pou w al repase live sa sou chanèl ou, w ap toujou jwenn è a toujou. La, gen lòt astis toujou ke m pa ka fin di w nan videyo sa. Men kite yon kòmantè pou mwen ki anba videyo a, nou kapab dyaloge plis anba videyo a jisteman pou ke n kapab ba w plis mwayen pou w kapab fè 4000 è a. Imajine w, fè 4000 è sou YouTube, li pa fasil. Si ke ou pral met nan tèt ou se yon telefòn oubyen yon laptop, ou gen dwa gen mwayen yon laptop, yon òdinatè, yon telefòn, ou pa ka fè 4000 è a. Ou pral itilize mwayen pèsonèl oubyen yon lòt mwayen kèlkonk, men fòk ou konn kòman w ap imajine w jisteman pou fè l. Se pa yon bagay ki fasil. Alò m swete ke videyo sa a kapab itil ou nan fason ke ou pral fè l pou ke ou reyisi chanèl YouTube ou a. Alò mwen menm, se te eksperyans pa m ke m te vin pataje ansanm avèk ou. M panse se p ap grav. Kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a. Pa kont, Si w pako fè pati fanmi an tou fè l. Menm jan ou wè, ale sou chanèl Stronger Production 1005 lan, abòne w, like videyo a, kite kòmantè pou nou jisteman, ou ka kite telefòn ou anba videyo a jisteman pou ke n kapab dyaloge plis. Mwen swete sa itil, a la pwochèn! Yes, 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 Stronger Production. Stronger Production, bon bagay. Alò, Stronger Production cho nan vil la. N ap tann tout atis yo. Lovely! Sa k ap fèt, ma chérie? Anfòm, e ou? M kontan wè w, wi. Mwen menm tou, madanm. Ou bèl, wi. Mèsi. W ap fè yon ti pwomnad? Ou konnen jodi dimanch, m ap fè yon ti mache anba. Enpòtan. Mwen menm m te lakay la la, m tèlman santi m nwi, m di bon, pou m pran lari a, m fè yon ti mache. M byen kontan wè w, pitit. Mwen menm tou. Diana, Ruth, Ruth, Diana. Se ou. Ok. M kontan sa wi. Ok, mèsi. Ti zanmi w? Mennaj wi. Dakò. Ebyen m pa prete kò m ou akonpanye m, m pa ka kenbe w plis. Ebyen pa gen pwoblèm non baz. N ap wè. Dakò cheri. Wout Ondomay prale. Ey, pou nou vin la, m tou don pòs. Ou pase sou galèt lan ou a bò prawo la. Ou wè ti non chen towo bèf la mwen. Ki mwa bèf ou a tou mare kote li te mare a? Ay! Ki m pa konn si rete. Monchè ti non an m ap pran bèf la nan men. Pase depi mèkredi a, jalouze rès ti gason m nan ki rete a. Ki m tou wè bèf la mare nan poto a. Kidonk, ki fè m ap pran bèf la nan men ti non an? Ti non an se nan afè fanm li rete. Ti non an yo di m li dòmi nan kay Silis la anba a. Mwen Silis pale m pou ti non an. Misye men bout zenzenn nan wi. Ey, men konpè a m voye dèyè. Apa w vin ak granmoun nan? Men granmoun nan mesye. Mèsi konpè. E bagay pou pa te met nan pye li. Paske timoun yo konn wè, depi w ap achte tenis met nan pye yo, menm nan jaden yo pa jarèt. Men zi kabrit m gen, misye fin vann tout. Non vann tout kabrit yo nèt pou l al nan fè fanm. E mwen, m di l non, mwen, si misye nèg ki te nan ti kavèn pou afè tè, m pa nan bòl fanm avè l, e koupe m sa sèk nan bòl ti fanm silis la. Bagay sa yo bagay ki regle. M p ap pran bèf la nan men l. Bagay ki regle wi. Ou pa ka kenbe ti non an di, konpè. Ti non an pa tifi, konpè. Fò w manyen relache ti non an, konpè, pou l fè ti jès kò l nan lari a, konpè. Ki ba? E lari an wi. E di m travay pou m met ti non an lekòl, li pa vle nan afè fanm li ye. Monchè, e brè m gen pou m brè avè nou, m p ap brè avè nou. Ann ale, konpè. A? Bann granmoun chen. Bann granmoun chen nou mèt ale. Mwen se gen respè pou ou, kounye a m pa respekte w ankò, ok? Timoun yo, n ap toujou fè timoun yo konwonpi. Nou pa regrèt nou. Gade vye granmoun mesye. Bann granmoun deregle. Kote yo soti? Granmoun mesye. Granmoun andeyò. Kote yo soti la? E granmoun sa yo fè timoun yo pa ka konn anyen jounen jodi. mare menm yon sèl jèn. Mare a medam yo. Medam.